w se yon moun ki rete dans l'étude de la parole de. Èske nou la avèk mwen? Se pa pote Bib la pou chèlbè, men fò w konnen la parole de. Mwen di w sa, tout avoka. Nou gon avoka nan New Jersey ki trè fò. E avoka sa a, chak ti pwoblèm mwen genyen m rele l, ebyen, m pa janm pèdi pwosè avè l. Men sa mwen, ou konnen Ayisyen renmen bat pakè, sa m remake nan misye, misye se yon moun ki konn lwa New Jersey a byen, lapè Bondye avè w. Paske se menm jan, lè w gen lapawòl, lè w konn lapawòl, Satan pa ka kanpe de. Ebyen ane sa a pou w gen fondman nan Bondye, fò nou pèdi tan pou w etidye la parole de Dieu. Ou pap janm konn fòs, ou pap janm konn pwisans Bondye, ou pap janm konnen sa Kris ka fè nan lavi w si w pa janm pèdi tan pou w etidye la parole de. Satan ka fè sa l vle avè w. Poutan, ou gen pouvwa wi, men liv ki di w gen pouvwa a, fò w pèdi tan pou w etidye l. Sa fè, lè nou bay anons etid biblik, fò w degaje w pou w aprann la parole de Dieu. E m ap di w sa, yon moun ki bezwen fondasyon, moun sa a bezwen rete nan lapriyè. Ah! Mwen di w lapawòl, se sa nan Actes des Apôtres. Lapawòl de Dieu fè nou konnen disip yo, yo rete dans l'enseignement de la pa, yo rete dans la pri. Èske w la avèk mwen? Ki vle di gen bagay ki esansyèl pou kretyen an. Kretyen an pa ka viv san lapriyè. Si w al nan lanmè, menm lè w te ofri pwason yon milyon pou l soti vin sou tè a, pwason an pap vini. Paske pwason an, li depan de dlo a, de lanmè a. Ebyen kretyen an tou, ou depan de lapri, se sa k kenbe w, se sa k dwe ba w enèji. Tout bagay gen yon bagay ki bay enèji. Limyè a, li gen yon kouran, li gen yon, gade, li gen yon motè ki voye elektrisite a ladan l. Mwen menm avè w tou, pou n fonksyone byen, pou n fonksyone fò, fòk nou rete dan lapri. E nou di w sa, Gen yon gran ki di ke depi satan wè kretyen an pran jenou l, satan rele anmwe l pè, paske l konnen depi w pran jenou w, ah bagay la chan, ah men se sak fè map di w sa, vin gen anpil pwoblèm nan levanjil la, paske pa gen moun jenou ankò. Èske w avèk mwen? Hein? Hein? Pa gen lèfam ki vle rete sou jenou yo. Pa gen lèzòm ki vle rete sou jenou yo. Paske depi w pa rete sou jenou, ou p ap ka gen batay espirityèl. Èske nou la avèk mwen? Paske lapriyè se pi gwo resous ke yon kretyen genyen. Lapriyè se pi gwo fòs ki pou fè w fò. Èske nou la avèk mwen? Ou bezwen fò. Ou bezwen pwisan. Zè pafwa ou gen la, ou wè ou la, moun Ayiti ap rele w. Ou la w ap fè revelasyon, moun ap kouri dèyè w. Ou la ou wè bandi ap kouri dèyè w, ou wè tout. Poukisa? Paske w pa rete dan lapri. Gen yon chan ki di lapriyè va ba w re, lapriyè chanje. Gen bagay, m ap di w sa, se lapriyè pou epanye w. Zanmi pafwa gen de lè ou kapab wè yon chan, w ap chante, w ap chante, men m ap di w sa, sa k pou kenbe w. E sa m ap di w sa. Gen anpil moun k ap chante. Vin gen yon pakèt moun k ap chante. Men si w pou wè, anpil moun k ap chante yo, yo pa vle rete dan lapri. M ap di w sa, si w pa rete nan lapriyè. Ou konnen m ap di w sa. Lè w pa nan lapriyè, dyab la fasil lage w atè. Ou konnen w, ou gade, m ap di w sa, anpil fwa gen moun ki panse. Gade, tout sa w ta vle ye nan Bondye, ou wè fondman an, e pa lòt kote l ye, nan lapri. Ou ta vle yon gwo pastè, ebyen tout gwo pastè pou gwo pastè, se lè w rete.